Mezanmi, li pa posib pou sa kontinye konsa nan peyi Dayiti. Move nouvèl k ap tonbe chak jou, san ap koule chak jou, mesye li pa posib. Ti mesye gang Matisan yo, ti mesye Tibwa, ti mesye Gran Ravin yo, mesye mete dlo nan diven nou mesye. Li pa posib mesye pou nou still ap kontinye tiye pitit Bondye konsa mesye. Li pa posib pou nou kontinye ap detwi lavi ti jèn nan peyi a konsa mesye ki se espwa peyi an. Mezanmi nèg yo retounen frape ankò malerezman. Nèg Matisan yo frape, nèg yo ouvri bal sou yon ti bis kote ke gen 4 moun ki pèdi lavi yo. Nèg yo kontinye fè masak, nèg yo kontinye fè vye zak malonèt nan peyi an. Epi ou tande menm nèg sa yo k ap di w konsa ke se leta ki lakoz, se pa yo menm, epi yo menm yo still kontinye ap fè krim. Lè n ap gade mezanmi e jan, bon, ti jèn, yon jèn de 31 an ki reponn o non de Medjine Dupuy ki mouri nan kad masak sa a, mesye sa fè, sa fè wont mesye, sa fè wont. Mesye nou pa genyen, nou pa gen nen nan figi nou mesye. Nou pa gen santiman mesye. Li pa posib pou nou kontinye, pou nou ap tiye pitit Bondye konsa mesye. Li pa posib, li pa posib, li pa posib. Nou pa gen kè. Pou mwen, bon, au bout du compte, m pa konn kisa pou yo fè ansanm avèk bandi nan peyi Dayiti ankò. Paske nan nivo nou rive la, m pa kwè nou genyen mach aryè. M pa kwè mesye nou ka fè volte fas. Paske nou dechennen, nou mande anraje, nou pa gen kè, nou bliye si se epòk fèt mesye. Hein? Gen moun ki bezwen al wè fanmi yo, gen moun ki bezwen, paske anpil, anpil moun k ap viv Pòtoprens yo pase pa Matisan pou yo ale lòt zòn. Epi mesye nou still kontinye ap fè grimas tenten nan vizaj moun konsa mesye. Li pa posib. Li pa posib. Li pa posib pou nou kontinye ap fè krim konsa nan peyi a mesye. Pa gen anyen yon bandi pral di, ti bandi kokorat, ti bandi sal, ti gang sal pral di pou m pral pran, m pral antre nan pitye pou yo. Paske nèg sa yo, yo pa gen pitye, nèg sa yo enpitwayab. Yo tiye jan yo vle. Yo san fwa ni lwa, yo pa bezwen konnen, nenpòt jan sa te ye, yo vide bal sou nenpòt machin. Men yon bagay ke m twouve ki vrèman bagay, m twouve ke mesye nou vrèman lach, nou trè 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 lach. Paske moun pou nou tiye mesye nou pa janm tiye. Swadizan moun k ap distribiye zam ban nou mesye, nou stil kite yo ap viv. Ti malere, ti malerèz k ap fè efò, nou ap fè yo abi, nou stil ap piye yo. N ap fè resèt, n ap pran kòb nan men yo, epi lòt moun k ap ban nou zam, k ap distribiye zam ban nou nan geto yo, nou la n ap gade yo nan zye. Bon, m konnen se yon peyi ki vrèman pòv, Ayiti se yon peyi pòv, nou nan chomaj, e anpil bagay e n ap travèse nan peyi an, li pa sèlman sur le plan politik, li sur le plan sosyal, ekonomik. Ayiti vrèman, vrèman rive nan kalfou la ke mesye, e yon peyi ki pòv ap toujou mennen sa yo rele ensekirite. Men mesye, li pa posib mesye, li pa posib mesye. On dirait que nou pa gen kè, san pa koule nan venn nou, nou pa gen sè, nou pa gen fanmi, nou pa gen manman. Sa se trist, se vrèman trist pou yon jèn fi konsa pèdi lavi l, 31 an, hein, yon lisansye an jesyon. Mezanmi non, mesye, mete dlo nan diven nou mesye. Mete dlo nan diven nou mesye. Respekte epòk la, yon epòk, yon si bèl epòk ki se Nwèl. Nou pa respekte anyen. Sa montre m ke nou pa moun. Nou demontre m ke nou pa moun. Au bout du compte, lè yo kwaze nou, se tiye nou. Bon, m vrèman fristre. Si m ap pale konsa, se fristrasyon ki fè sa. Paske mesye, nou pa gen kè. Nou pa gen kè. Moun tankou nou mesye, nou pa ka viv paske nou pa gen pitye pou pèsonn. Nenpòt moun nou ka tiye. Pli presizeman, ti malere pye blanch menm jan avè nou mesye, ki soti nan menm geto ansanm avè nou. Moun ki anlè yo mesye k ap fè, ki fè nou tounen sa nou ye jodi an la a, nou pa janm frape yo vre. Nou toujou kite yo la, y ap mache devan zye nou la. Nou vrèman lach. M twouve ke nou trè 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 lach. Ke pa gen anyen, nèg k ap fè mizik yo kòm Izo. Mesye, sispann pase pèp la nan tenten mesye. Sispann pase moun nan tenten. Ke se yo menm ki lakoz, se fòt yo. Epi w zam ou byen rèd nan men w. Ou pa janm vle depoze lèzam. Se fè abi, se tiye moun, kidnape moun, fè krim patou, simaye latèrè dan la repiblik. Epi pou lòt ti pwovens yo tou kòmanse atake. Nou rive tiye Jovenel Moïse. Nou tiye le prezidan Jovenel Moïse o pouvwa. Epi nou te konn kilpabilize, nou te konn di ke se li. Se li ki te, se li ki te pwoblèm nan. Se li ki te chèf gang, se li menm ki te pwoblèm ensekirite an Ayiti. Jounen jodi an la, Jovenel Moïse pa la ankò, nou tiye l, nou asasine l o pouvwa. Lòt nèg ki se chèf nou yo, lòt vye politisyen kowonpi, lòt oligak kowonpi yo. Mesye, li pa posib pou kounye a la pou nou still, hein? Pou kounye a la, mesye, pou mwen gen ensekirite nan peyi a. Li pa posib paske si Jovenel Moïse, se li menm ki te pwoblèm nan, poukisa gen ensekirite nan peyi a, mesye? M ta renmen nou di m, m ta renmen nou trè konsyan ansanm avè m, m ta renmen nou di m, kisa ki poze le problème de l'insécurité en Haïti jusqu'à preuve du contraire. E ceci, li vin ankò pli grav. Nèg yo, kon se yon peyi ki pa gen prezidan pou mwen, Ariel Henry. Ariel Henry pa p regle anyen sou pouvwa sa. Ariel Henry se yon lòt lach ankò ke Jovenel Moïse petèt m twouve ki te fè erè, ke l te pral nonmen l kòm premye minis. Ariel Henry se yon lach. Bon, nou ka wè sa klèman nan videyo kote l t ap pale. Se yon moun ki pa gen tèt, se yon moun e tèt li pa la ankò. Pou mwen se yon moun tèt pa la ankò paske si w ap konfonn 2021 avèk 2011, hein, non, li pa posib, li pa posib mesye. Pou yon nèg konsa ap dirije yon peyi ki nan yon tèl sitiyasyon, nou bezwen yon sitwayen ki fò, de nèg ki gen bravoure, menm jan avèk Kapwa Lamò, menm jan avèk Desalin, e zansèt nou yo. Nou pa ka gen yon mò konsa k ap dirije yon peyi mesye. E mwen menm, o bout di kont, mwen reyalize ke nèg sa li p ap janm òganize eleksyon jan m wè l la. Paske lè l ap pale, se tou mouri, ou pa konprann sa l ap di, epi ou tande se li k ap dirije yon peyi. E sesi, daprè enfòmasyon ki tonbe nan sal nouvèl nou, gen yon bri k kouri fò ke ce monsieur là, misye konplis dans l'assassinat du président Jovenel Moïse. Men malerezman, Jovenel Moïse, li pa la ankò, e depi w mouri, ou antò. Depi w mouri, ou mouri, ou mouri nèt. Jovenel Moïse pa la ankò, pa gen moun ki pou kontinye konba. Il se trouve que son fils, misye vle kontinye batay lan, men li p ap osi fasil ke sa. Li vrèman difisil, se yon batay ki trè difisil paske se yon konplo. Lanmò prezidan Jovenel Moïse, asasina prezidan Jovenel Moïse, se yon konplo. Se pa yon sèl grenn moun ki dèyè lanmò sa. Byen si, byen antandi, ap toujou gen yon chèf, men sepandan, gen yon ansanm de, pou m pa di ke plis d'une dizaine de personnes nan kou sa. Nèg yo pa ka tann, nèg yo tèlman sòt, yo pa ka tann yon nèg pran pouvwa an 2017, 2022, li t ap kite pouvwa, li vin avèk des décrets pou amelyore la condition de vie des citoyens de la République avèk kesyon fenomèn ensekirite sa ke yo te konn toujou, yo te konn toujou ap kilpabilize l. Epi nou rive nou asasine l mesye, nou pa ka tann. Nou pa ka tann, nou se yon ti pèp ki tèlman sòt, tout bagay nou fè nou politize l, depi yon bagay ap pase se prezidan. Bon mesye li pa posib mesye, o bout di kont, bon mwen pwoblèm ayisyen, le problème de l'haïtien c'est l'éducation. Nou bezwen edike plis. Ti pèp sa nou bezwen edike pou nou pa tonbe nan pyèj vye malfra sa yo ankò. Vye politisyen sal sa yo tankou André Michel, pou nou pa tonbe nan pyèj yo ankò. Paske nèg sa yo se yo menm ki mete peyi a kote li a la. Paske chak jou, au jour le jour, nèg sa yo te konn ap fè manifestasyon. Ke Jovenel Moïse ceci, ke Jovenel Moïse cela. Jovenel Moïse pa la ankò, nèg sa yo still la nan vizaj moun, nan figi moun, okontrè nèg sa yo ap pran plezi. Travay lan fèt, yo jwenn rezilta a, kidonk pa gen anyen pou yo fè ankò. Paske sa yo t ap chache a yo jwenn li. M swete ke nou menm ti pèp ayisyen, ti pèp sa a, nou pa tonbe nan pyèj sa a ankò paske Aprè l'assassinat du président Jovenel Moïse, m swete ke nou kòmanse ouvri zye nou pou nou wè ke nan lè nèg yo ap vin ofri nou pou n al fè manifestasyon, ofri nou 1000 goud osnon 30 dola e 30 goud pou n al fè manifestasyon, pou nou kòmanse refize yo, pou nou kòmanse kalonnen malveyan sa yo, kalonnen malandren, kriminèl sa yo ak wòch. Paske nèg sa yo, se akoz de yo ki fè nou rive la jounen jodi an la. C'est vraiment malheureux et le départ et l'assassinat de cette jeune fille et Medjine Dupuy. Mwen voye kondoleyans mwen ak tout fanmi l paske la m reyalize ke sa mère, son père, e m estime ke li gen frè, li gen sè, moun sa yo pa ka imajine nan ki doulè yo twouve yo la. E non sèlman Medjine Dupuy, e lòt fanmi ki pèdi moun nan kad asasina sa. Non pa m se Jensly, yon sitwayen ki renmen peyi l, n ap wè nan pwochen videyo. Pataje videyo sa sou tout rezo sosyo. Si w renmen travay lan, ankouraje nou avèk yon like, abòne a chèn nan paske nou gen objektif pou nou rive 5000 abòne. Ciao, à la prochaine.